Bonswa tout moun, aktyèlman n ap antre Remon Lèben, Remon Lèben, depatman Sidès, nan peyi Dayiti. Nou tout konn tande pale de Remon Lèben. Nou kapab gade kòman sa ye sou plaj lan la. N ap fè yon ti gade ansanm avèk mwen, moun yo ki ap distrè yo. Pa vrèman gen anpil moun sou plaj la pa rapò avèk kanaval la. Nou konnen Jakmèl nan moman la gen kanaval. Donk gon van sou plaj la tou, van, anpil van fò. Men nou kapab gade kanmenm. Mwen panse ki ap enpòtan. Ebyen se konsa sa ye, van anpil. M ap fè nou vizite ansanm avèk mwen konsa nou kapab wè kòman sa ye. Se vrèman waw malgre gen van, van fò, nou gen dwa pa ka tande, pa ka viv egzakteman. Donk se konsa moun yo menm y ap pran plezi yo, enjoy nan Remon Lèben. Se toujou yon plezi lè ke nou menm n ap pataje ansanm avèk ou kòman sa ye nan depatman Sidès lan. E sa se lanmè a, jan n ap gade an, se plaj lan. Se konsa l ye, se moun yo ki chita, timoun k ap jwe, timoun k ap benyen. Oulala, tèlman gen van. Pa bliye n ap pwomennen ansanm avèk mwen sou plaj Remon Lèben nan depatman Sidès peyi Dayiti. Ok. Moun yo menm k ap pran plezi yo. Tankou jan m te di nou an, pa vrèman gen anpil moun sou plaj lan jodi an. Pa rapò avèk kanaval la, majorite moun nan kanaval. Y ap enjoy yo, y ap pran plezi yo, men gen kèk kanmenm ki vini nan sou plaj lan. Vwala, n ap kontinye mache, kontinye gade kòman plaj lan ye. Machann yo menm ki enstale yo, k ap swiv evolisyon paske gen van, gen kanaval, pa gen anpil moun. Donk se konsa. Se vrèman waw, se vrèman nice. Yon moun ki pa konnen, ki pa konnen Jakmèl, n ap ankouraje ou, depi ou gen posiblite a, ou gen mwayen an, vin fè yon vizite. Ou konnen Jakmèl se Remon Lèben, se Basen Ble, se yon pakèt lòt kote ankò. La nou moutre ou Remon Lèben, next time n ap gen pou nou moutre ou yon pakèt lòt kote. Rete branche ansanm avèk rezo a, konsa n a kab pataje plis videyo ansanm avèk ou. W ap kapab wè plis videyo ki gen rapò ansanm avèk Jakmèl. Se te avèk ou Mayerline Breville depi Jakmèl, Rezo Nòdwès.